Bonjou, bonswa zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vin fè yon ti pale de Oky James avèk frè Gab. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube lan ki se chanèl pa nou an Sans Faute Music, abòne, like. Anpil moun ap mande poukisa 2 frè sa yo nan bif, paske 2 frè sa yo se te 2 bon frè, 2 bon zanmi ki tap fè levanjil ansanm. Bon, e sa kap pase nan Etienne May la, anpil pwoblèm. Levanjil yo ap goumen, frè yo ap goumen. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon poukisa frè Gabe avèk Oky James nan pwoblèm, paske yo te 2 bon zanmi. Youn nan rezon ki fè frè Gabe te fè yon ti pale, li te di ke Oky James pa gen konpòteman levanjil, li pa yon moun ki kretyen, li pa yon moun kap sèvi Bondye, paske li pa gen konpòtman kretyen. Anpil moun fè pale anpil de sa, paske te gen yon kote ke yo te jwenn Oky James tap fimen, daprè sa ke yo di, e aprè kanaval lan, Djakout te vin rele l, ou konprann sa m vle di w lan, gen moun ki di se kòb li te pran, li bliye Bondye pou kòb, tout bagay sa yo. Frè Gabe fè ti pale sou sa, li di ke pou konpòtman misye, li jije ke misye pa yon kretyen. E mwen menm, daprè mwen menm, sa ke m di, frè Gabe pa gen dwa pou l jije yon moun antanke yon kretyen. Paske Bib la di, piga w jije, se li sèl ki kapab jije. Pou nou kapab kontinye, pou nou kontinye, Oky James fè konnen ke samdi ap 27, li di tout moun rete branche paske li pral mete vi prive frè Gabe deyò, paske frè Gabe fè konnen ke li pa yon kretyen, li pa yon moun kap sèvi Bondye. Oky James fè konnen ke li di frè Gabe, pa bliye ke se views ke wap chache atravè entènèt, pa pale moun de levanjil. Pa pale de levanjil, ou pran levanjil la pou yon biznis, se biznis ke wap fè avèk levanjil la paske wap chache views atravè entènèt yo. Daprè mwen menm nan, nou menm nan Sans Faute Music News, nou jije ke, nou pap jije non, men sa ke nou kapab di, tou le 2 nèg yo, m pap di yo mal pale non, men levanjil la di, jan Bib la di a, nou pa dwe jije, pèseswa moun pa dwe jije. Bon, kite kòmantè nou, pou pase kòmantè nou enpòtan pou.